Ey zanmi m, tande byen. M pa konnen konbyen fwa ou anvi fese laptop ou a atè deja paske li twò lan. Laptop la tèlman ba w pwoblèm, ou konn anvi jete l. Paske pou ouvè laptop sa, se yon pakèt tan. Pou w ouvè yon fichye, yon pakèt tan pi rèd. E pou w kapab play yon videyo, yon mizik, li pran tan pi rèd. Bon pou w tape yon dokiman menm, se yon pèt de tan. Tèlman laptop sa ba w pwoblèm akoz li twò lan. Ebyen, zanmi m, m pote solisyon an pou ou. Gade videyo sa, ou pral wè kòman ou kapab rann laptop ou a rapid tankou eklè, ak kèlke klik sèlman. Swiv videyo a byen, ou pral wè kòman li fasil pou w kapab fè sa. E lè ou fini, ekri nan kòmantè pou di sa w panse. Èske w te renmen videyo a? Pa bliye bay yon like. Ou menm ki poko abòne deja, abòne a chanèl la, ou pap regrèt ditou, paske tanzantan nap lage yon nouvèl videyo ki ap fè w plezi. Ok, kounye a ann ale. Ouvè laptop ou a. Fè konbinezon sa. Windows plis R. Epi ti fenèt sa ap ouvè. Lè w rive la, ou pral ekri pousantaj tan pousantaj. Epi lè w fin ekri l, w ap klike sou ok. Oubyen w peze touch Enter ki nan òdinatè w la. Lè w fin fè sa, l ap ba w fenèt sa. Ban m ouvè l pou nou kapab wè pi byen. Ok, lè w rive la, ou pral fè kontwòl A pou w kapab seleksyone tout fichye yo nèt. Ok, kounye a la fè yon klik dwa. W ap klike sou Delete oubyen siprime si se an fransè pa w la ye. La, nou wè, li gen 14158 bagay ki pral siprime la. W ap klike sou Yes, epi w ap kite yo siprime. Donk, yon fwa ke yo wè la, li gen 14219 eleman k ap siprime la. Tout eleman sa yo, se yo ki nan òdinatè w la ki fè li lan konsa. Depi w fin siprime yo, w ap wè rezilta a. 14219 eleman. Anfèt, sa depan de òdinatè w la. Pou pa m nan, li gen 14219 eleman, men pa w la, li kapab gen plis, konsa tou li kapab gen mwens. Donk, e swiv kòman machin nan ap siprime yo, epi lè yo fin siprime yo, donk machin ou an kounye a la, l ap vin rapid. Ok, la li fin siprime tout eleman yo. Li gen 2 sèlman ki rete. Piske ou pap ka siprime 2 eleman sa yo, w ap fè skip. Sa vle di w ap sote yo, 2 eleman sa yo mèt rete. Donk, tout lòt yo, yo fin siprime. Epi, kounye a la, reouvè machin ou an epi w ap wè rezilta a. W ap wè kòman li vin pi rapid pase jan l te ye a. Mèsi paske w t ap gade videyo a. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou notifye chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo.